voye Jolibwa lekòl jodi a. M pa konn si lekòl ap fonksyone paske tout bagay fèmen nan peyi a. Jan maladi sa ap fè ravaj nan peyi sa a, m pa konnen si lekòl ap fonksyone. Antouka, kòm m voye gade konsa paske tout bagay bloke, yon maladi, maladi kowonaviris sa a, se ravaj l ap fè, moun pa vle pwoche pre moun, 3 mèt de distans pou kanpe. W ap pale a moun, kòman moun ap viv nan peyi sa a? Pa menm gen dirijan menm nan peyi a, epi pou kalte maladi sa vin ap fè ravaj nan peyi sa a konsa. Jan m te fò lekòl, ou kwè Jolibwa ap pran kote m? Te m al fè yon ti travay dèyè. TKHD Music. Mwen pa ka nan bagay sa, mwen pa ka nan bagay sa. Kot granma? Granma! Granma wi. Men mwen Jolibwa. Mwen pa ka nan bagay sa. Sa w genyen Jolibwa? Mwen pa ka nan bagay sa. Mèt la ki bat mwen granma. Poukisa li bat ou Jolibwa? L ap vin pale ban m yon bann leson m etidye m pa konnen. Mwen yo, l ap vin ban m yon bann leson pou mwen etidye mwen menm mwen pa konnen wi, l ap vin kale m mwen menm. Lè w konnen granma, li di m konsa, maskilen de mantez. M di Jovenel. Vwala! Pou sa sèlman li bat ou a? Non granma, li pa bat mwen pou sa non. Dèl ke m di mantez, m konnen mèt manti se Jovenel. Nèg sa tèlman bay manti nan peyi a, li menm di li t ap pran kouran, li t ap pran dlo, li pran tout bagay, li fè yo fè kouran. Men beni granma. Li di m konsa, feminen de papiyon. Mwen m pa konn bagay sa mwen menm, m pa konn bagay sa. Kot sa w pa konnen an Jolibwa? An bon pa pran kote m. N ap vin di m feminen de papiyon, m pa konnen mwen menm. E pa, wè, gade, men may pran tè mat. Li di m feminen de papiyon. Kòman w fè egare konsa Jolibwa? Ou pa konn feminen de papiyon? M pa konn feminen de papiyon. E ou menm granma, kisa w t ap di? Kisa w t ap di granma? Kot sa w pa konnen an? An bon, pa pran kote m. M pa pran kote w. E ou menm, kisa w t ap di granma? An ben Jolibwa. Feminen de papi. Manmi. Feminen de papiyon. Manmi an. Ah!